Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nan pwogram Lula a pou rantre moun Brezil lan, genyen plizyè deklarasyon pou yon moun ranpli, ni moun ki Brezil lan ki ap rantre moun Ayiti an, e pafwa ni moun Ayiti an ki genyen pou rantre an, plizyè fòmilè ki genyen pou ranpli, fòmilè oubyen deklarasyon ki genyen pou ranpli pou yo siyen. Jan n te di l nan videyo avan an, chak deklarasyon ki disponib sou sit lan, nou ap vini pou nou ba w yon detay de yo, pou n di w kòman pou ranpli l, kiyès ki pou siyen l pou ke w kapab fè pwosesis lan. Nou ap pwograme yon ansanm de videyo ki ap pèmèt ke yon moun ou kapab gade videyo yo, e si w pran san w, ou li enfòmasyon k sou sit ministè jistis lan, e anplis ou gade videyo nou fè yo, nou pa wè rezon pou ke w pa fè pwosesis lan pou kont ou. Men si malgre tout enfòmasyon sa yo, ou pa vle fè l, oubyen w santi w pa ka fè l pou kont ou, pa bliye w kapab toujou konte ak sèvis NTC Viagens nan nimewo ki ap pase anba videyo sa e ki disponib nan deskripsyon videyo an tou. Ou kapab ekri n sou WhatsApp e nou ap touche yon frè pou ke n kapab fè sèvis lan pou ou. Ekri nou si w ta vle nou ede w avèk pwosesis sa sou +55 11 99 238 69 22. +55 11 99 238 69 22 si ou Brezil ou gon moun ou vle rantre Ayiti e ou ta vle nou ede w avèk pwosesis lan. Pa bliye, fòmilè yo e deklarasyon yo disponib sou sit ministè jistis lan nan lyen ke nou mete nan deskripsyon videyo an, ou pa dwe itilize lòt fòmilè oubyen lòt deklarasyon ki diferan de modèl ke yo mete disponib sou sit lan. Jodi an, nou pral gade ansanm kòman yon moun kapab ranpli fòmilè kriminèl lan, fòmilè deklarasyon kriminèl lan. Fòmilè sa ki wòl li? Se yon fòmilè ki ranplase kazye jidisyè oubyen sètifika bòn vi e mès. Yon moun w ap rantre ann Ayiti ki deja depase 18 an, li te dwe prezante yon kazye jidisyè oubyen yon sètifika bòn vi e mès. Kòm gouvènman Brezil lan enfòme de tout difikilte yon moun kapab genyen ann Ayiti pou fè dokiman sa, depandaman de nan ki kote ou abite, ou gendwa pa menm ka deplase. E si ou gen dokiman ou oblije genyen yon tradiksyon omwen senp ki akonpanye l, yo ba w posiblite ou kapab sèlman ranpli yon fòmilè ki byen senp e siyen l ki di ke w pa nan pwoblèm avèk lajistis. Men pa bliye, lè w ranpli fòmilè sa oubyen tout lòt fòmilè oubyen deklarasyon ke w ranpli yo, yo raple w yon grenn bagay. Daprè kòd penal peyi Brezil lan, nenpòt deklarasyon ke w fè nan yon dokiman piblik pou di yon bagay ki pa sa, pou mete yon enfòmasyon ki pa sa, oubyen pou retire yon enfòmasyon ki te dwe la, li se yon krim daprè atik 299 nan kòd penal lan. Deklarasyon sa li vrèman senp, ki enfòmasyon ke w dwe mete ladan l? Premyèman w dwe mete non konplè. Non konplè kiyès? Moun ki Ayiti k ap rantre Brezil lan. Ann sipoze ke mwen menm Jonas Amazan, mwen ta Ayiti, se yon moun ki ap rantre m Brezil nan moman, lè m ap ranpli deklarasyon sa, m ap mete non konplè m ki se Jonas Amazan. Se pa non moun Brezil lan non, se non moun ki Ayiti an ki ap rantre an, si l deja genyen 18 an oubyen l genyen plis pase 18 an. Ki nasyonalite? Li evidan la pa gen lòt repons ki dwe ladan l, se Haitiana oubyen Ayisyen, Ayisyèn etc. Nan nenpòt lang ke w ranpli deklarasyon an, li pa pwoblèm, se sa k fè ke yo mete deklarasyon an an 2 lang, an pòtigè e an kreyòl. Ki eta sivil ou? Èske w se yon moun ki marye? Èske w se yon moun ki divòse? Èske w se yon moun ki selibatè? N ap raple ankò ke w kapab mete repons lan ni an pòtigè ni an kreyòl. Nan egzanp sa mwen mete casado, ki vle di marye an pòtigè. Nan ki dat ou fèt, date de naissance, se dat ke ou menm ki fèt la. Kòm tout moun deja konnen ke mwen fèt 4 septanm, mwen tou mete dat lan la pou nou, m ap tann kado an 4 septanm ki ap rive la. Mwen fèt 4 septanm 1950. Menm ke figi m pa sanble sa, mwen pa janm konnen m gen dwa se pote lajè anba pye m. Jan anpil moun ki wè m pèsonèlman toujou di, mwen pi kout ke mwen parèt nan videyo yo. Lokal kote ou fèt, ki kote ou fèt? Egzanp, Pòtoprens. Sou dokiman m, li mansyone ke mwen fèt Pòtoprens, Ayiti. Si w fèt yon lòt vil ann Ayiti, ou fèt Kap Ayisyen, ou fèt Jakmèl, ou fèt Jeremi, ou fèt Fontouwon, ou fèt nenpòt kote an, w ap mete enfòmasyon an nan espas sa. Non papa w, si w se yon moun ki genyen yon papa sou ak de nesans ou, si l pa deklare sou ak de nesans ou, ou pa bezwen mete l, men depi l deklare sou dokiman w, fòk ou mete l. Non papa w, egzanp, John Amazan. Pa gen anpil moun ki konnen m, konnen ke m pote siyati manman m, men pou m te fè egzanp lan pi klè pou nou, m chwazi envante yon non, se pa non papa m reyèlman, mwen mete la nan deklarasyon an. Anba a w ap mete non manman w, egzanp, Marie Pierre. Mwen chwazi mete yon non konsa kòm egzanp, anpil moun la ki konnen m ap deja konnen ke se pa non manman m paske manman m li menm li siyen Amazan menm jan ansanm avèk mwen. Enfòmasyon nou kapab remake ke yo vrèman senp pou ranpli, se sèlman 7 kazye ou genyen pou ranpli. E nan pati anba dokiman ki se espas kote pou siyen an, ki pratikman se prèske menm nan pifò fòmilè e deklarasyon ki genyen disponib sou sit lan. W ap mete nan ki vil ke w ap viv, ann sipoze mwen menm mwen te Ayiti nan moman an, se Pòtoprens mwen ap viv, mwen mete nan premye espas lan Pòtoprens, Ayiti. Si w ekri Ayiti an konplè, ou sèlman mete HTI, ou sèlman mete HT, sa pa dwe bay pwoblèm. Epi apre sa w mete dat ke w ap siyen, dat ke w ap ranpli oubyen siyen deklarasyon an. Nan ka sa a m pran egzanp jou ke m ap grave videyo sa a, ki se 10 jen 2023. 10 06 2023. Epi anba, nan espas sa a, kote k make Assinatura do Declarante an, siyati deklaran, sou tèt liy nan, mwen pral siyen egzakteman menm jan mwen siyen sou dokiman m, menm jan mwen siyen sou paspò m. N ap raple ankò, dokiman sa a, se moun ki Ayiti an, ki ap rantre Brezil lan, ki deja genyen omwen 18 an, ki ap bezwen ranpli l e siyen l. Moun Brezil lan pa dwe siyen dokiman sa a, paske se moun Ayiti an ki ap deklare ke l pa nan pwoblèm avèk lajistis ni Brezil ni okenn peyi nan mond lan. Epi pa bliye, nou ap gen plizyè lòt videyo sou tout lòt fòmilè e deklarasyon ki disponib sou sit lan, e nou pral fè yon dènye videyo aprè sa pou nou eksplike w kòman pou transfere dosye an, kòman pou transmèt dosye an avèk tout deklarasyon sa yo e fòmilè lan. Si gen yon kesyon, kite l nan kòmantè yo malgre gen anpil kòmantè pafwa mwen pa gentan reponn oubyen nan live nou yo ou kapab poze kesyon an pou ke nou kapab eklèsi w. Pa bliye, malgre tout eksplikasyon yo, si ou pa deside oubyen w pa kapab fè pwosesis lan pou kont ou, ou kapab san pwoblèm kontakte nou pou nou ede w avèk sa e w ap peye yon frè pou sèvis lan depandaman de kantite moun ke w ap rantre an. Nimewo WhatsApp nou se plus 55 11 99 238 69 22. Plus 55 11 99 238 69 22. Jonas, èske si se mwen k fè l pou kont mwen, oubyen mwen ba w fè l, oubyen m ba w avoka fè l, oubyen m ba nenpòt lòt moun fè l, èske l gon diferans? Depi nenpòt moun k ap fè l lan konnen sa l ap fè a egzakteman, li fè pwosesis lan jan pou l fè l, pa gen okenn diferans paske se pa moun ki fè dosye an ki ap fè l apwouve, men se ministè jistis ki gen pou analize dokiman w yo, si yo jije ke tout dokiman yo reponn a tout kritè yo mande yo, lè sa y ap apwouve w. Se te yon plezi mezanmi, non pa m se Jonas Amazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.